Prèske ou pa wè sa k pou li. Bon, gon bagay ki trè enpòtan m ap di nou maten an. Èske n konnen ke gen de kidnapin yo fè? Mesye yo abiye an polisye, e maten la tout. Gaël Bien-Aimé, Gaël Jean Baptiste, m kwè Kaël, yo te pran, se te de moun konsa. Mesye yo abiye an polisye, epi yo fè yon pwen fiks. Yo fè yon pwen fiks kareman. Gwo jounen. Epi ap tcheke machin. Ap tcheke machin. Lisans ou, papye machin. Epi moun yo bezwen an, lè yo fin pran l, epi y al avèk li. Enben, ki sa k pase kounye a la daprè nou menm? Nan Péguy-Ville yè, gon sitwayen ki pral franchi zòn kay prezidan Martelly a. Ou konnen zòn sa toujou gon pwen fiks. Epi misye gade, l wè ke gen yon pwen fiks. Epi misye te gentan rive prèske, donk, sou patwouy la. E misye kase tèt tounen. Lè misye kase tèt tounen, kounye a polisye yo ki te wè misye tounen, pou l evite, anfèt, fouy la oubyen pwen fiks la. Otomatikman, misye vin sispèk. Misye vin sispèk. Kounye a polisye yo pran motosiklèt, y al swiv misye. Yo kanpe misye, yo mande misye lisans, papye machin. Misye di polisye a, montre m badj ou. Malgre l a inifòm. Montre m badj ou! Pou l ka konfime se polisye li ye. Wi, wi. Malgre polisye a an inifòm, wi, wi. Donk, alò sa pou konprann se ke jodi a, gon mefyans. Gon mefyans, ou pa konn kiyès ki polisye, kiyès ki pa polisye nan peyi a. Men se grav wi lè l konsa. A ben, e sa fè m di mesye, wè mesye 509 yo, yo ka rezoud bagay sa wi. Sa fè m di yo fò yo pran responsablite yo. Mesye 509 yo ka rezoud bagay sa. Sa fè m di ke fò yo pran responsablite yo. Sa vle di ke jodi a ou pa konn kiyès ki bon polisye, kiyès ki pa bon polisye. Men èske ou konn swit la? Kòman bagay la fini? Non, finalman, polisye a konprann tou, epi mesye ale. Sa vle di ke jodi a ou pa konnen, lè gon fouy k ap fèt, lapolis ap fè yon fouy, ou pa konn si se bon polisye, si se pa bon polisye. Non men kounye a, èske, bon, inifòm, èske. Ansyen senatè oubyen gen ansyen senatè k ap koud inifòm pou 2000, 2000 fo polisye pou pran lari a. Men lè 2000 fo polisye sa fin pran lari a, lè w fin pran pouvwa nan men Jovenel Moïse, kouman w pral jere yo? Ou panse w pral antre anndan lapolis la? Ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Fò n renmen peyi a. Mwen, m renmen Ayiti. E m te toujou renmen Ayiti. Jezi Kris frape yo. M se dènye moun Ayiti ap gen pou kraze avè l. E m se premye moun Ayiti si l ap chanje.